Fatra gen pi gwo lòt, on lòt bagay pase lòt kote. Se lòt bagay yo fè ak fatra. Yo pa fè politik ak fatra. Lòt kote, se devlòpman yo fè ak fatra. Yo pa fè politik ak fatra. Wi. Ou konstate se politik y ap fè avèk fatra yo? Wi, wi. Pase menm kote. Yo fin retire yon kamyon pase. Yo retire yon lòt kadav, ou wè 10 kamyon. Lè yo fin retire yon kamyon, se pou yo mete bsap. Fè bsap travay. Pa ba yo zam non, ba yo baton bizbòl. Pou yo ba mechan yo baton. Sa vle di solisyon pa la? Solisyon pa la? Li la! Li la? Li la! Solisyon la! Wi, li la! Wi, li la! Li la! Wi, li la! Li la! Lè yo peye amann. Li la! 5000 goud. Li la! Yo la pou yo peye. Li la, li la. E pou yo jere. Solisyon la. Wi, l ap konte. Moun nan ka kwè nan majistra fanm nan. Moun nan ka kwè nan li. Moun nan ka kwè nan li. Wi. Moun nan ka kwè nan Gilbert. Moun nan ka kwè nan tou le twa moun yo. Tout moun Okap. Tout moun ap bay pote chaj, men se pou tout moun met ansanm. Se pou tout moun jwe patisyon yo. Tout moun dwe jwe patisyon yo pou nou netwaye vil la. Nou dwe bay yon lòt modèl. Nou dwe retire fatra a pou nou fè devlòpman, non pa pou fè politik. Bonswa. Epi byenveni jounalis pa m yo, paske m respekte tout jounalis m yo, siti medya Okap yo. Medya Okap yo pa nan chache, yo pa mache nan dèyè dwa moun. Yo toujou kote Tropicana ap jwe, Sèp ap jwe, yo toujou prezan. Jiske pou yo ke ap pwouve ke vil Okap toujou rete vil Okap. Jounen jodi a nou gen katèl majistra k ap moute, ki gen, e m pa konnen non an Almonò a, Almonò a sipoze pa te la deja. Yo mete Isaac Pierre Louis, yo mete pita Bèlanjo a. Bèlanjo depi ou wè Bèlanjo ou gentan wè vil Okap. Paske se yo ki te ba Bèlanjo Okap, se pa mwen ki te ba Bèlanjo Okap. Prezans m la se paske Isaac Pierre Louis se kouzen m. Se pa enterè non paske li kouzen m nan. Ki wè kòmsi se lajan m bezwen, se kòb m bezwen. M pa bezwen kòb a Isaac. Men se paske sou tout rezo sosyo Isaac t ap vann sosis, Isaac sòti Gran Basen, li pa te dwe prezan la. Mezanmi, kote Senkwa soti? Senkwa soti Wanament, e pa menm Wanament li soti, li soti nan dewa Wanament. Andeyò, m pa konnen non andeyò sa nan tou. Jounen jodi a ki te majistra Okap. Sa li te fè pou Okap. Mwen jounen jodi a nou gen Isaac Pierre Louis ki nan pouvwa. Pouvwa sa malgre m pa renmen li non. M pa renmen pouvwa sa tou. Si Isaac echwe, demen si Dye vle m vèkse Isaac wi. Men kisa k ap fèt? Enstalasyon m bezwen prese prese pou ki fèt, pou ti jèn yo kapab pran plas a yo. Mwen m respekte jèn nan, m respekte lajenès. Depi se lajenès ki kanpe yon kote, li te mèt se BI yo, ti mesye BI yo. M renmen yo anpil. Ti mesye udmo yo, m renmen yo anpil. Wè yo pran Ti Yonyon lòt jou pou yo mete nan prizon. Aprè yo lage Ti Yonyon. Sa te fè m mal anpil. Paske Ti Yonyon te respekte moun anpil, li te respekte lajenès. E li gon gwo chanpyona lakilti nò. Pandan w wè fèt lakil rive la, tout moun se Ti Yonyon, Ti Yonyon, Ti Yonyon. Tout udmo toujou pwoteje moun. Udmo a la pou pwoteje moun. BI a la pou sakaje moun. E sa fè m renmen BI a paske l ap E kisa w panse de 3 majistra sa yo ki pral enstale a? 3 majistra sa yo k ap enstale la, m gen kouzen m nan yo. M pa pote yon gran choz pou yo paske se pa eli yo eli. Si te eli yo te eli, yo te ka fè sa yo vle. 3 majistra sa yo sipoze pote chanjman pou demen si yo kandida pou nou vote yo. Twòp fatra Okap, twòp moun ap vin Okap. Mezanmi, w ap gade wout Belè, w ap gade yon miray nèg yo moute nan ri zewo. Kote pou yo kraze kay, nèg yo moute miray. Sa pa wòl a lameri non, li wòl a TPTC. Si TPTC t ap fè travay, se pa konsa non. Wòl a majistra yo sipoze ke depi yo pa ban m rezilta, se menm mwen menm nan k ap leve nan manda Isaac Pierre-Louis a. Bon sitwayen, nou, yo te mete pou yo te fè prestasyon sèman e a 11 è, men nou wè prèske isi nan midi la, nou wè. Men jiska prezan la, m pa konnen malgre m e kouzen m fè m abiye, m deplase pou m vin bay sipò. M vin bay sipò. Alò ki mesaj w ap voye pou, w ap tou pwofite voye pou kouzen an? Ebyen kouzen m nan m ap di sipò, m ap di kouzen m nan byenveni, kòm li t ap vann sosis deja se sa e ti kari te lage sou rezo sosyo. N ap vann sosis toujou. Toutotan gen sosis, n ap netwaye vil Okap. Nou remake ou sot fache talè a, e se pou ki rezon ki fè w fache konsa? Sa fè m te fache, se paske tout nèg toujou konprann ke lè yo wè komisè Mackendy, bèl akèy. Lè yo wè Idmo yo, bèl akèy. Lè yo wè BI, bèl akèy. Yonn nan yo poko janm revandike pou BI yo. Yonn nan yo poko janm revandike pou Mackendy. Komisè Mackendy se yonn nan nèg m renmen anpil. Poukisa m renmen l? Paske lè APC te rantre, yo te di se li ki te vann vil Okap. Jounen jodi a, ki moun k ap dirije Okap? Komisè Mackendy, jèn parèy an, li mete lapè Okap. Ti mesye BI yo m renmen anpil. Se sa m ap mande gouvènman 7 tèt la. Mwen Jean Charles kòm gwo vòlè ki nan tèt CPT a, mwen m pa konnen Vètilè a paske m pa t konn wè Vètilè nan manifestasyon. M pa t konn wè delege a nan manifestasyon. Mwen m te konnen 2 moun konnen. Izarak, komisè Mackendy, twazyèm moun nan ka ba w li tou, se nèg BI yo. Mesye BI yo, fò yo ba w yon blende. Tout otan blende pa ka rantre Okap, n ap goumen ak bandi, paske se la gaz la vin dedwane. Yo vin ak bato gaz la yo, yo dedwane machin. Menm bato gaz la ki vin ak machin nan, se li pote, menm bato gaz la ki vin ak machin la yo a, se li pote gaz, se li pote machin, se li pote tout bagay. Fò komisè di gouvèneman an, m pa konnen komisè di gouvèneman an non. Kòm m tande se Edno, mwen m pa konnen moun konsa. Pou nou fini, dènye mesaj. Dènye mesaj m ap di ou, mesye, kouvèti jiskaske Izarak Pierre Louis katèl majistra a prete sèman lajounen jodi a, paske m pa deplase pou gremesi e m pa konn deplase pou gremesi. Mèsi mesye jounalis pa m yo, kenbe la, paske m renmen nou anpil. Toutotan nou wè yo ap bat yon pwofesè, y ap bat yon jounalis, y ap bat yon polisye, nou fè kouvèti a, se pi bèl reyalizasyon lè nou chache pou m jwenn li sou rezo sosyo. Mèsi mesye. Pa gen pwoblèm mon frè. Mèsi anpil.